kont travay Kou dè Kont ap fè e prezidan an tou ki mande premye minis li pou l al rankontre avèk manm Kou dè Kont yo e prezidan an ki di li menm li p ap kanpe. Konsiderasyon. Donk, sa fini, kontra a siyen, e dosye dapèl dòf la, nou te voye l nan CNMP, e ki bay avi e konfòm, de konfòmite li. Donk, ou konnen pwoblèm nan, e deja jan sot di l la nan Kou siperyè dè kont, e bagay lan grav anpil. Sa vle di pon an kote l ye kounye a? E nan Kou siperyè dè kont. Bon, kote pon an ye, minis? Tande, repete pou konn kote pon an ye. E, prezidan. Non, tande, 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 tande. Paske pou sa m poze w kesyon, paske m konnen prezidan Kou dè kont la e nèg nan zòn nan. Se pou sa m poze w kesyon. Bon, prezidan. Wi, non, kote moun, kot dam e sid la, kote li? Non, men tande, bagay la pa menm kache lonbrit ankò, non. Prezidan. Tout nèg pran djòb nan men pèp la, sa vle di mwen menm m al pran yon djòb dirèk nan men l. Sa vle di, se pou sa m mande w kote l ye a, wi. Paske mwen konnen prezidan Kou dè kont lan, ou konnen, ou konn non prezidan? Man. Damasen? Moun Damasen li ye, sa vle di moun Lakòt. Prezidan Kou dè kont. Bon, bagay la, prezidan, gen la. Ou mèt al chita, wi, m te bezwen. Di m pou m reyabilite. Dosye sa lakay yo depi kèlke tan. Acha e. Dosye kou dè lokal. A, prezidan, sèlman acha e mizanplas an OB. Wi, pou asfalte, paske m di m pa pral nan inogirasyon pou wout lantè. Pou popilasyon k ap tande m la, se kòmsi yon pakèt moun ap vann asfalt, ou te gen dwa di 3 moun ba w 3 pwofòma, ou achte l. Yon bagay trè senp, achte l. Men lojik kontab piblik lan jodi an egzije w fè se kontra ki pou gen. Pou fè kontra fò w fè apèl dòf. Men se sèlman acha kontra beton. Nou voye l ale pou Kou siperyè dè kont jiskaprezan prezidan anyen pa ka fèt. E pa bliye lè m vini an ou di m E pwoblèm Gérald Bataille lan, fò nou wè kòman nou ka rezoud pwoblèm sa a, li pa lojik jodi an, on moun ap fè 3 zè de tan Kafou Gérald Bataille. Prezidan, gen on mwa dosye a nan Kou Siperyè dè Kont. Tande sa yo di yo voye on bagay tounen. Paske w mete e etid e konstriksyon yo di l pa vrè. Prezidan, dans tous les pays du monde yo fè l. Dans tous les pays du monde genlè sof Ayiti. E mwen pran prèt a 30 minit pou m konvenk e jij Kou Siperyè dè Kont yo. Yo konfonn konstriksyon a sipèvizyon. E pwoblèm sa, gen yon mo m renmen di ki fè, ki blese moun, inyorans fè nou defo anpil nan peyi a. E si nou pa jwenn yon modus operandi, lemond antye ap ri nou. E peyi sa p ap janm devlope. M pa konn si se mechanste ou inyorans total ki mele an sovajri, men mwen gen enpresyon, prezidan, moun yo pa konnen lè yo nan Leta, se konpoze pou nou konpoze ansanm pou nou jwenn yon solisyon pou nou sove pèp sa a nan yon lojik pou bagay yo byen fèt. M gen enpresyon nou tout panse se lè nou kanpe devan yon lòt, n ap voye kout pye, kout pwen, nou bloke yon moun, se lè sa w di w konpetan, ou bon. E mwen menm, toutalè DG EDH la sot di l, m panse lè yon dosye te soti nan CNMP, li ta pral rive nan Kou Sipèryè dè Kont, yo t ap teste l o nivo de finans. Èske kòb yo byen bagay pou lè w ap byen depanse yo, ou byen fè l epi anrejistre l? E dènyèman, nan yon rankont mwen te avèk prezidan Boisguéné, li di sa wi. Men ofon, m gen enpresyon lè prezidan di m sa, li pa rann kont ke pandan m di l yo pa gen pou yo anpeche w, menm lè yo bay kòmsi avi non konfòm nan oubyen rekòmandasyon an, ou te ka fè pwojè an. Men se sa l ye. Si te gen yon fot, yon bagay pou korije, ou te dwe korije l epi pwojè a kontinye. Tann mwen, e minis la kounye a, ki se lè soti nan, sa se yon lòt gwo dosye. Nou soti nan yon pri ki 153 milyon dola, nou tonbe nan 27 milyon 700 mil dola. Nou fon yon rezolisyon an Konsèy dè minis, puisque le Conseil des ministres, se la. Peyi a benefisye de sistèm idantifikasyon ki pi modèn ke peyi sa a pa janm konnen. Enben, jodi a, sa k pase? Nou wè ki gwosè bagay sa a fè. Bon, li tèlman fè bri, menm dwa imen, m te wè yon dokiman ke yo fè pou montre kòman gen bagay de kòripsyon nan dosye a. Sa vle di, nou pa ka fè yon peyi sa. Sa vle di pou de gwoup moun kanpe, yo itilize entèlijans ke Bondye ba yo pou yo ta sove pèp sa a, se detwi y ap detwi l avè l. Sa vle di mwen menm fò m klè pou m di w jodi a, minis, m konprann ou trè byen. E se pou sa m di premye minis lan, lwa yo, yo dwe fèt pou devlope peyi. Yo dwe fèt pou soulaje pèp la. Yo dwe fèt pou byennèt li. Sa vle di, si jodi a, dekrè 2005 sa, ki li menm se li ki se me 2005, 17 me 2005, ki se dekrè sa a ki pèmèt ke Kou dè kont li fonksyone, se pou premye minis lan chita avèk les 10 juges de la Cour des comptes pou yo gade ansanm, paske 2005 a jodi a fè konbyen? Fè egzakteman 15 an. Enben, apre 15 an, ka gon ti gen ti pwoblèm teknik ki fè ke yo menm nan kou a, paske m konprann yo, yo gen dwa pa vle vyole lalwa. Men kounye a, nou pa ka, mwen menm ki konnen pon an, se yon chèlbè m pral fè lè w pral di m pon an ap kòmanse semèn pwochèn. Men ou di m kou a, pon an. Se di, Gérald Bataille, m konnen ke mwen menm disi petèt fevriye, mas, m ta pral pase sou viadik Gérald Bataille. Ou di m kounye a Gérald Bataille kole nan. Prezidan, si se pa t barikad sa yo, moun Gérald Bataille te sove deja. Si se pa t barikad sa yo, Pòtoprens te bèl deja. Men, m swete, e ou di yon bagay la ki trè enpòtan, msye, PM nan ta rankontre avèk jij Kou siperyè dè kont yo, pou wè ki lwa ki obsolèt, si nou ka modifye yo pa dekrè, rapidman pou nou te ka sove peyi sa. Non men Leta a la, tande, minis, ni ou ni mwen, nou gon sèl objektif. Objektif, se sèvi moun sa yo. Se sèvi moun. Sèvi pèp la. Sa vle di si gon obstak, se pou nou tout ansanm nou chita pou nou korije l ki pou pèmèt ke sèvis n ap bay popilasyon an nou ba li l. Pa egzanp, jodi a, peyi a ap konnen yon pwoblèm ensekirite e se yon pwoblèm nou pa t genyen nan modèl ensekirite sa a, nèg avèk kondi moun yon seri de zam men longè nou pa t genyen l. Se nòmal pou Leta pran desizyon pou l lejifere sou li. Se sa, se egzak. Se fini. Sa vle di lè sa a e lè nou lejifere sou li, polisye, militè, jij, tout moun ki la pou fè respekte lwa, lè sa a, yo pral bay yon lwa ki pwopòsyonèl a nivo banditis jodi a. Se menm jan tou, si pwojè yo pa ka pase, mwen menm, sa vle di pou m konprann, pwojè mas tounen, e pon bloke. Bon, e prèske tout pwojè yo bloke. Ebyen, se sa m di w. Gon pwoblèm. Gon pwoblèm. Mwen menm, fò l rezoud. Mwen swete Kou Siperyè dè Kont transande, jij yo sitou, gon rekil, ke yo konnen se konpoze pou nou konpoze ansanm, pou nou jwenn yon modus operandi pou nou bay popilasyon. Paske mwen, fò m di w sa, mwen menm m ap klè avèk ou, m gen chans pale avèk tout 10 jij nan Kou dè Kont yo. Pou mwen, yo de bòn volonte. M ap di w li franchman. Pou mwen, m pa ta kwè, jan m te di yè a, ou konnen nan bagay kouran ki pwoblèm ki te gen nèg ki te desann ak ti pafen nan machin nan palman an, bagay kraze. Se, bon, sa m pa kwè ke se lè pou te bloke kouran an anba a, sa vle di kote pèp la te, nou konprann sa k te rive. Nou desann fon. Bon, mwen menm pou mwen, mwen pa t janm, jiska prezan se yon rèv mwen ye, pou m ta wè jij de la Cour des comptes, yo de bòn fwa, se pou sa m mande premye minis lan pou rankont fèt, paske nou p ap kanpe, sa m klè, sa m tou di l jodi a. Talè, w a tande, demen maten, gwo atik pou di Se tankou lè m te di yo pa ka, sa m te di lè yo te di, a wi, lè m te di, yo pa ka pran pouvwa nan men nou. Sa e di, m di, yo pa ka pran pouvwa nan men pèp la, non. Depi on nèg konprann se nan ti salon, bon, yo fè m mete kanpe, yo fè m kanpe. Nan ti kwen ou prale, nan bèl vè pou pran pouvwa. Sa pa gen dwa janm fèt nan peyi ankò. Nan eleksyon pou nèg pran, jamè! Magik 9, tout nouvèl san strès sou 100.9. Ok, ou t ap tande prezidan peyi a, Jovenel Moïse, m wè w t ap note. M t ap tande minis travo piblik la tou. Bon, m t ap tande prezidan Moïse ki bay adrès prezidan Kou dè Kont lan. E non ni, kote l soti, Damasen, nan Lakòt. E poutèt on kontra, on pon ki poko jwenn avi nan Kou dè Kont. E se pa prezidan Kou dè Kont lan ki bay avi yo. Se lakou. Se sa, wi, moun yo konprann. Se lakou. Wi. Se le konsèy. Se le konsèy. Se pa prezidan Kou dè Kont la, kon ta di w, ki kapab delibereman bloke yon pwojè. M pa konn si se sa, men non, se lakou. Se lenstitisyon, se pa yon endividi. Se lakou ki deside, moun ki prezidan an chaj la, li siyen avi a. Men se lakou ke lavi angaj. Pou tout ekstrè sa m sot tande a, m ta ka rezime l, se yon ekstrè kote e prezidan an e minis lan ap mete popilasyon an fas a prezidan lakou an, fas a lakou an. Si w ap tande minis lan k ap di w se yon melanj de inyorans e sovajri. Inyorans, sovajri. E l ap di ke si se pa t barikad sa yo, sètadi a lakou dè kont lan, donk Pòtoprens t ap bèl deja. Si se pa t barikad sa yo, moun e Gérald Bataille sove deja. Donk ou ka konprann sa, se Pou dèmalòg la, prezidan ki fè referans avè l la, prezidan te fini pa di an janvye ke se li ki te chwazi firm nan. Sa l te di. Bon, yo di yo pral travay pou yo chanje dekrè a. E sa k di. Prezidan di l p ap kanpe. Men la, gen de bagay ki di la ki k ap fè dat. Sa va faire date. Ok, sa nou vle ankò? Sa nou vle ankò la, sou prezidan? Nou vle tande pou to de chanj lan? Silvouplè. Pou to de chanj lan, minis finans lan tou pote eksplikasyon sou goud la ki ap pran pwa pa rapò a dola a. E minis Boisvert pale de plizyè desizyon ke yo pran, notamman pou yo rete nan kad de, pou yo limite tout depans yo. Nan moman n ap pale la depi 4 septanm, minis Boisvert fè konnen pa gen okenn nominasyon, pwomosyon, pa gen okenn acha de materyèl ki kapab fèt o nivo de gouvèneman an. Tout sa yo, yo kanpe. Donk, e gen bon du trésor public tou ke yo ap vann, selon li menm. Se ansanm de mezi sa yo ki fè goud la ap pran pwa pa rapò a dola ameriken an. E prezidan an li menm, kòm toujou, li menase moun ki nan aktivite vann dola avèk achte dola. Li di si y ap itilize dola pou yo jete yo, enben yo menm y ap jete yo avan, y ap gentan jete yo. Donk, ann tande yon lòt ekstrè ankò nan prezidan peyi a, Jovenel Moïse, ki t ap patisipe, ki t ap prezante sizyèm edisyon dyalòg kominotè nan Palè Nasyonal yè a. Vin jwenn nou nan pou l eksplike nou pati pa nou, sa nou respekte. Paske m tande bidjè te sipoze fèmen 30 septanm, bon m wè bidjè jodi a, bidjè a fèmen. M ta renmen pou minis lan vin eksplike pou nou desizyon ki pran nan nivo gouvènman an ki pèmèt ke jodi a dola a e travay ap fèt sou li pou ke pèp la li rale yon souf, paske jan l t ap file monte a, pou l kab nou wè kounye a la, l ap, li te tèt li te konsa, m wè tèt li konsa. M ta renmen pou ba yon ti eksplikasyon nan, pa nan nivo Bank Santral, paske Bank Santral gen afè pa l l ap fè, men nan nivo pa w, minis, m konn gen gwo travay ou fè, fò w di yo pou pèp la konnen jodi a. Mèsi Ekselans, bonswa Ekselans, bonswa Premyè Dam, Premye Minis, kòlèg minis, sekretè Deta, direktè jenero e konseye di prezidan, epi tout moun ki vin asiste, ki vin patisipe nan sizyèm dyalòg kominotè a. E bon, jan ou di l lan, prezidan, nou obsève genyen yon chit ase brisk ki fèt sou mache chanj lan, kote goud la reprann yon pati nan valè l te pèdi pa rapò a dola ameriken an. Donk nou kapab di nan nivo ministè dè finans, bon, sa relve bokou plis dè zotorite monetè. ke Bank Santral reprezante, men jan m di li, jan m konn di l, fòk gen koyerans ant sa Bank Santral ap fè, ki se otorite monetè, avèk sa nou menm ap fè kòm otorite bidjetè. Donk, ki vle di fòk nou an liy. Se sa k fè Bank Santral li gen dè mezi ke l pran. N ap kite l le moman veni, li menm l ap kab eksplike sa l fè. Nou menm nan nivo ministè dè Finans, nou gen dè angajman ke n te pran e nou antann rete nan angajman sa yo. Sètadi, nou limite sa nou rele finansman monetè nan limit ke n te siyen e avèk Bank Santral e avèk kominote entènasyonal la. Men lòt dènyè mezi nou pran, ki se yon mezi fò, se ke gon seri de depans non esansyèl nou deside pa arete ki pran an Konsèy dè Minis pou nou kanpe depans sa yo apati de vandredi ki te 4 septanm. Ki vle di gon seri de depans ki pa esansyèl, enben nou bloke liy sa yo nan nivo bidjè a, pa gen moun k ap kapab fè depans sou yo. Donk sa yo se de mezi ki. Sa vle di pou m konprann, sa vle di lè sa a nou vin rann goud la vin pi ra. Wi, goud la vin pi ra, paske nou menm, nou pa mete goud an sikilasyon, sètadi nou anpeche tout antite piblik ki emaje sou bidjè a pou yo ta kapab fè depans. Nou ka pran egzanp, yon moun ki ta vle achte òdinatè, yon moun ki ta vle achte telefòn kounye a, nou di moun sa a l p ap kapab. Yon moun ki ta vle bay yon moun pwomosyon tou kounye a nan Leta, enben w p ap kapab, w ap oblije tann lòt egzèsis. Egzèsis fiskal la pa fèt, li sipoze fini 30 septanm. L ap fini 30 septanm. Men, gen yon seri de depans ki p ap kapab fèt. Epi, lòt avantaj nou menm nou bay, se ke nou p ap finanse ekonomi an apati dakimilasyon daryere. M ap eksplike sa. Se apati dakimilasyon ki sa, minis? Akimilasyon daryere ke nou te jwenn ane dènyè. Ane sa a, nou chwazi pou nou depanse sa nou genyen nan kad angajman nou pran. Lè w finanse pa akimilasyon daryere, se lè ou fè tout enstitisyon yo, ou pa gen kòb, enstitisyon yo kontinye ap fè depans, y ap achte nan men de founisè. Founisè a li menm, li konnen l ap fè bèl lavant, li vann moun ki vin mande l achte ki nan Leta. Epi, nan fen ane a, pa gen kòb, moun sa a pa touche. Kisa sa bay sou ekonomi an? Se ke moun sa a li menm, le pli souvan, se angaje l angaje bò kote yon enstitisyon finansyè pou l prete yon kòb, pou l ka fè biznis. Li fè bèl lavant, epi kounye a li pa ka touche. Se bèl lavant, move regleman. Wi. Donk se sa yo rele finansman pa akimilasyon daryere. Nou menm nou chwazi, nou pa ale ladann. Leta ap depanse an fonksyon de sa ke li rantre nan kès li, sitou nan fen egzèsis la. Trè byen. Enben, m panse ke nou klè, sa vle di nou menm, nan nivo gouvènman an, wòl pa nou nou jwe l nan zafè retire goud pou goud la pa vin, kon di moun yo, twòp sou mache a pa rapò a. Wi, bon, nou gen anpil lòt enstriman, tankou nou menm nou itilize bon di trezò, olye ke nou ale nou fè finansman monetè, nou ale nou emèt dè bon di trezò, e bon di trezò sa a, ki sa l fè? Li seche mache a, ki vle di li fè anpil goud. Sa vle di bon di trezò a se yon enstriman finansye olye se lajan an, mentnan se yon enstriman ke w genyen ki Nou bay de papye nan sistèm nan ki fè nou menm nou jwenn yon pati nan goud ke nou bezwen pou nou depanse, ki vle di nou retire goud sa a nan men operatè yo, nou menm nou itilize li kòm Leta. Donk, ki vle di tout sa yo kontribye a bay rezilta ke nou wè yo sou to de chanj lan. Donk, ke Bank Santral, nou panse le moman veni, l ap gen okazyon pou li menm ale pou l eksplike bokou plis an detay. Paske m pran desizyon jodi a, m di Bank Santral m pa vle l pale nan, paske travay l ap fè a, m mande pou l kontinye ale, ki k ap pèmèt ke, paske anfèt, popilasyon an sa l bezwen se rezilta, minis, e m ap tou di w rezilta yo, nou kòmanse, tout moun wè yo klè, jodi a, zafè dola a, tout moun konprann, e m panse ke, jan nou di l la, s on tèt ansanm, m di l yè, kèlkeswa nivo richès ou, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa kote w soti, si w an pwovens oubyen w lavil, sa vle di w soti andeyò, w sot lavil, se ansanm pou n mete pou n jwenn solisyon sa a. Paske anfèt, sa k pase a la, gwo save bay anpil eksplikasyon, men mwen menm, kòm aktè, pou m pa di premye aktè politik peyi a, mwen ka di l se yon efè, oke, ki fèt de desizyon ke nou pran ki pou di tou moun yo li pa posib, nou pa ka kontinye ap fè espekilasyon ak yon monè konsa, paske yon nèg k ap fè yon biznis, li pa ka chwazi pou l fè de biznis. Biznis vann lajan an se yonn, epi biznis vann pwodui a se yon lòt. Enben kounye a se yon sèl biznis nou ba w fè. Biznis vann lajan an nou koupe sa. Sa vle di ou pa kab fè de biznis. Lè w gade, nèg la kanpe jodi a, li di a, li 9 è di maten la, a 2 zè, kite m fè yon milyon dola non. Li senp. Pou l fè yon milyon dola, lajan an te 115. Li deside ke lajan ap monte 120, epi gon volim kòb li soti, li vann li, epi li reyachte l, li fè 5 pwen. Se spekilasyon. Sa vle di sa, nan yon peyi, lè l ap fèt, li ilegal. Se pou sa jodi a, nou menm nou panse ke tou sa yo, se de posibilite ke nou genyen pou ekspè ki nan ministè finans, nan primati, ki nan palè, ki nan zafè ekonomi ak finans, pou yo kòmanse reflechi sou bon jan lwa pou frennen bagay sa yo. Paske li pa posib. Fòk mache a li reflete vrè to chanj lan. E se sa nou gen kòm pwoblèm ann Ayiti ki pa janm fèt. Bagay yo se tankou se lenvès. Peyi lòk, dola rete pa janm, dola friz, li pa janm monte. Peyi de lòk, an desanm, kowonaviris ba li parèt, peyi a lòk pi rèd kowonaviris. Epi gon kote dola a kanpe, li fè chit. Li file monte tankou son etwal. Sa vle di gen bagay ki lye ant pou destabilize politikman peyi a e destabilize ekonomi an. Paske anfèt, yon pèp, ki sa l bezwen? Se de bagay ki enterese l. Se pou l ka achte yon bagay pou l manje, epi li gen lapè. Sa vle di se sekirite, oke, avèk pwoblèm lavi chè a ki pou rezoud. E poutan, lè w atake yon pèp nan de sa yo, ensekirite ak lavi chè, w atake l nan fondman l, w atake l kote pou fè l revòlte. E se pou sa nou menm, kòm politik, nou klè pou n di ke desizyon ke w pran, minis, nan nivo finans lan, nou di l piblikman, se de desizyon kourajez ki mete jodi a Leta pou pèsonn pa pran pretèks ki pou di ke se nou menm k ap fè finansman monetè, k ap mete goud sou mache a, sa di nou pran desizyon nou. Ou pran responsabilite pa w, nou mande tout aktè yo k ap tande nou, k ap gade nou la, pran responsabilite yo. Cette histoire de on sèl kou dòmi pòv leve rich la, se pa nan dola a pou dòmi pòv pou leve rich, se bòlèt pou al jwe. Sa vle di si w soti pou rich, se bòlèt pou al jwe, al nan kazino. Se pa nan zafè vann dola pou fè on sèl kòb on sèl kou, bagay sa se rasetal fini nan peyi a. Sa vle di jodi a, se pou lajan an reflete vrè vizaj mache a. Si yon dola dwe egal a 70 goud, se pou l egal 70 goud. Si pou l egal 60 goud, se pou l egal 60 goud. Si pou l egal 80 goud, se sa l dwe ye. Sa vle di yon nèg pa ka pran mache dola a pou di ke ban m jete gouvènman an. Sa pa egziste. Si w dèyè jete nou, nou menm n ap jete w. Mèsi minis. Sans stress sou 100.9. Bon, la, prezidan an pale avèk moun ki nan mache dola a, pou m site li, si w dèyè jete nou, nou menm n ap jete w. Bon, fò moun yo vin di, èske yo benyen jete prezidan an e ki kòmantè yo genyen? Ke se Kou dè kont, ke se le sistèm finansye, ke se bankye, ke se APB, prezidan an la, klèman, li pale avè yo, e nou menm n ap tann repons, n ap gade ki reyaksyon yo, n ap mande kòmantè yo. Pale avè yo, se yon sòt de. Se sa l di de yo. Efemis ou fè. Wi. Prezidan an di, prezidan an menase yo, klè. Wi, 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 wi. Bon. Prezidan klèman menase yo, paske jiska prezan n pa t konnen gen moun k ap itilize dola a pou jete pouvwa. Wi. Se prezidan k mete sa nan tablo a la. Se la lecture du président. Men antretan, e pri yo, Dany, ou menm k al nan market. Non, alaverite lòt sans lan pa mache. Lòt efè a pa. Enflasyon an? Non, yo toujou rete byen wo. Yo toujou rete byen wo. Èske n ap tann ke stòk. Komèsan yo gen eksplikasyon pa yo pou sa tou. Yo te gentan konstitye stòk? E sa yo di. Yo di stòk ki la y ap vann sou mache a, se sa yo te gentan achte a dola, pri dola a wo a. Eksplikasyon pa yo, chak moun konnen, chak moun gen eksplikasyon pa yo nan bagay la. Men prezidan an trè menasan pa rapò a moun ki nan sistèm. Oh, on fire. Sistèm sa. Ok, bon lòt fwa ankò moun yo di nou retire strès, anti-strès la nan panèl la maten an, dezole. Non, non, oh, mezanmi, se pa nou menm. Fò nou fè w tande sa chèf ap di. Non prezidan repiblik pale yè, m sipoze ke lè l t ap pale zòn 3 zè yo, bagay sa yo, 4 è, 5 è, paske bagay la fini zòn 9 è mwen yo, sa n te nan lòt aktivite, nou menm nou t ap tande pou ou. Nou vin fè w tande l maten an la. Nou strese, se pa fòt. Nou pa ka pran bagay la pou kont nou, mezanmi. Fò n pataje avèk ou. Prezidan peyi a k t ap pale, lè prezidan peyi a pale, li angaje. Bon, li gen, sa prezidan peyi a fè, li gen konsekans sou lavi nou tout la ki nan peyi a. Donk, fò w tande prezidan peyi a. Si w bezwen jete m, m ap jete w anvan. Ah, sa l ye. Ok, Gregory Fencing, se lè pou n bay drapo peyi nou respè l. N ap bay drapo peyi nou respè l. Lè n tounen, n ap vini avèk editoryal la. Gentan gen de moun, aktè la k ap mande pou yo reyaji sou prezidan yo di ki bezwen kraze Kou dè Kont. N ap bay de aktè reyaji sou sa. E n ap gen tou pou n pale avèk sendika PNH la sou mach. Si, comme le commun des mortels, ils ne sont pas saisis d'effroi devant le nouveau monde qui se dessine, comme les vigiles du Titanic qui découvrent l'iceberg. L'effet papillon est l'effet que provoque un geste anodin qui conduit à des changements majeurs ou à des catastrophes. Le gouverneur Dubois a-t-il réussi un miracle ou déclenché le fameux effet papillon? Le miracle relève du divin, l'effet papillon de la théorie du chaos. Dans tous les cas, ce qui se passe est vertigineux. On découvre brusquement que la Banque centrale est en mesure de nous épargner de le dollar cher. Pourquoi cela n'arrive que maintenant? Et pourquoi cela n'arrive que maintenant est l'une des questions supplémentaires encore sans réponse ce vendredi. Il est trop tôt pour répondre, trop tard pour déplorer le retard pris par la BRH pour agir. Tout le monde devrait attendre, observer et agir avec circonspection. Frantz Duval. Mèsi anpil, Daniel Darius. FD, bonjour. Bonjour Berson, bonjour Daniel, bonjour Geffrard, Sénat, Glorieuse, Rony, bonjour chaque auditeur, chaque auditrice magique. On plaisir pou nou ansanm maten. Nou byen kontan genyen w, FD. Ou retounen sou konferans de près sa gouvènè Dubois te bay 26 out devan de jounalis, lè de manifestan yo te deyò a e yo t ap sigjere ke fòk yo t ap reklame a 5 goud pou 1 dola. Non, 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 yo t ap mande 40 goud. Wi, ou menm ou di, li menm li di, poukisa yo pa mande 5 goud, yo fini pou 1 dola. Se sa, gouvènè te di, men mande pou mande, pito nou tou mande mete l 5 goud pou 1 dola. Bon, sa la t on ti jan souri, men pèsonn alepòk pa t imajine sa k ta pral pase a. E manifestan an kesyon, ou soulinye ke yo te kenbe yon ti jan lwen e gouvènè a te soulinye poukisa. Bon, wi, wi, te gen yon kòdon sekirite otou de BRH la, te gen tout fòs de lòd posib e imajinab ki te deplwaye, men sa moun yo t ap mande a te rive nan sal la gras a jounalis yo ki te poze gouvènè a kesyon sou sa. Ou di pi lwen nan editoryal la, le jour est peut-être venu de demander au gouverneur d'aller jusqu'au bout dans sa suggestion de ramener le dollar à parité fixe, 5 goud pou 1 dola. Wi, se sa l te ye. Sa gen lontan, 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 mesye Alphonse. E se 5 goud pou 1 dola, ebyen, petèt ke kòm jan nou wè BRH deplwaye la, jan nou wè Leta mete l an kap pou l pwoteje goud la, ebyen, petèt se le moman de tou pwofite, rale l, rale l, rale l dèyè nèt. Pou ou, il est en train de devenir un faiseur de miracles. Wi, pito n tou pwofite. Piske la, se vrèman yon mirak k ap fèt. Nou pa t janm wè sa nan istwa to chanj ann Ayiti pou goud la pran otan de fòs an si peu de jours. Ou di depi 100 tan n pa wè sa? Non, plis ke sa menm, wi, genlè, mesye Alphonse. Paske la, vrèman, se yon gran mirak k ap fèt la. Ou soulinye sa k pa gen pandan sa ap rive, pa gen rejim politik ki chanje, pa gen katastwòf natirèl, pa gen apò ekstwòdinè de deviz dan lekonomi, goud la, l ap pran de la valè kòm jamè. Wi, paske sa konn rive ke gon ranfòseman de la goud, men a chak fwa, se yon rezon k konn fè sa. Prezidan Aristide tonbe an 2004, enben, gon rezon ki te fè goud la te pran fòs, piske gouvènman ki te vini an, li te vini avèk apui kominote entènasyonal, li te vini avèk plan, li te vini avèk yon bann sipò. Lè prezidan Aristide li menm te tounen apre 94, goud la te pran fòs tou, paske Leta te tounen tou avèk fòs, avèk sipò, avèk yon lòt orizon politik. E apre tranblemanntè a tou, goud la te pran fòs, paske 1, e kòb t ap tonbe sou nou kou lapli, ou sonje, mesye Alphonse, kòb ONG, eksetera. Enben, se lè sa yo, twa peryòd sa yo, sitou ke goud la te ranfòse. Men la, pa gen anyen ki chanje, pa gen rejim politik ki chanje, pa gen katastwòf natirèl, pa gen apò ekstwòdinè an deviz, men. Nous sommes passés de 120 à, yon seri de kote, goud la t ap vann 4, dola t ap vann 80 goud. Vandredi. Men la, ou soulinye, du 26 au 4, au 4 septembre, toutes les digues ont sauté. Wi, non, toutafè, toutafè. E yon espès de perte de valeur du dollar ki siprann tout moun e ki etone tout moun, ke pèsonn pa ka ba yon analiz fiks, men sa k ap pase a. On n'a que des questions e moun ki pi pridan yo, se yo k ap fini pa genyen, paske yo pa di anyen, y ap tann pou yo konprann. Ou di, e m ap soulinye, FD, ce n'est plus un choc, c'est un crash. Sa sa vle di? Enben, chòk la, se sa n te ekri petèt nan debi semèn nan, se ke dola a te pase e de 120, li t ap desann 115, 110, men la kounye a n anba 100, n anba 100, e so yo fèt avèk de grann maj. Yè, pa egzanp, bank yo pa t ouvè non, men te gen moun k ap achte dola, k ap vann dola, enben moun ki t ap achte dola yo, patwon te ofri 70 goud pou yon dola. Mentnan, ou di, si sèten moun di c'est le moment de revenir à 5 goud pou yon dola, lòt ap mande tèt yo, ki konsekans chit akselere sa ap genyen ann Ayiti? Wi, paske m pa konn si w remake sa, pa gen anpil moun non k ap rejwi sa k ap pase la. Tout moun yon ti jan ap mande tèt yo, sa sa ye sa? Paske gen moun, vle pa vle, ki t achte a dola chè a, ki t achte a gen stòk oubyen ki te gen avantaj nan dola chè a. Paske fò n pa konprann se tout moun ki t ap kriye non lè dola a te chè a. Moun ki te resevwa transfè yo, e yo anpil ann Ayiti, enben yo menm, yo te kòmsi m ta di w la, lè yo t al chanje yon 100 dola, yo wè konbyen yo te genyen. Jodi a, yo wè sa yo ofri yo. E moun ki gen kòb sere an dola yo tou, y ap poze tèt yo kesyon, paske gen moun podyab ki t achte dola a trè chè, menm BRH o tou debi t ap vann dola a, n ta ka di trè chè konpare a jodi a. Tout moun sa yo estime ke yo pèdi kòb. Mentnan la, ou gen yon seri de kesyon w ap poze la, kòmsi m ta di w se yon lis w ap tcheke. Le gouverneur de la Banque centrale a-t-il provoqué un mouvement qui va créer de la richesse ou détruire de la richesse? Première question. Ekonomi an, menm mezi a ka bay tou de solisyon yo. E sa depan de kote w te kanpe, sa depann kote w te ye, sa depann kisa w ap chèche. Ou ka kreye richès, ou ka detwi richès. La ou poze kesyon an, qu'est-ce qui supporte la force retrouvée par la gourde? Bon, wi, se sa, paske n ta renmen konprann. Menm si jodi a Leta ap bat lestomak li, li di se sa l fè ak fè sa ap fèt, men kòm tout moun wè ke fondamanto yo pa chanje nan ekonomi an, ebyen pèsonn pa ka konprann mirak la. Paske Ayiti pa ni ekspòte plis, ni enpòte mwens. Nou pa menm sispann konsome pou ta di kòmsi m ta di w la gon chòk de la demande ki fè ke, bon, kòm pèsonn p ap achte, pèsonn p ap enpòte, kòb nou ret nan men nou, enben kòb pa n ap pran valè. Non, se pa sa. An fen de kont, Mesye Alphonse, nou pa konnen. Gentan gen lòt kesyon poze tou, èske se demande de biens et services ak redwi de manière drastique? Nou pa kwè sa non plis. Ou mande, èske Bank Santral gen ase de dola pou satisfè tout la demande du marché? Nou pa kwè sa non plis. Èske n ap viv an goud sèlman? Sèlman. Bon, sa petèt se youn nan kesyon nou pral wè, n ap gen pou n reponn nan les jours qui viennent. Mentnan, la, gon yon randevou jodi a pa rapò a afiche pri yo an goud sou mache. An goud, an goud sèlman. Men la tou, n ap sonje, moun ki t achte machandiz yo, lè dola a te 123, 124 goud, enben jodi a la, yo gen pou yo afiche l an goud. An ki goud y ap afiche l? An goud ki vo dola jodi a oubyen an goud ki vo dola lè yo t achte l la? Se de vrè dilèm pou tout moun k ap vann, tout moun k ap achte. Paske youn nan bagay lari a ap di, lari a di li menm li pa wè pri yo desann. Donk la, finalman la, dola la vo mwens, pri yo pa bese, pa swiv, pa swiv, oubyen pa swiv ou poko swiv. Bon, yo poko swiv, yo poko swiv. Mentnan, ou di pi lwen, le silence des autorités est si assourdissant qu'on se demande si, comme le commun des mortels, ils ne sont pas saisis d'effroi devant le nouveau monde qui se dessine. Comme les vigiles du Titanic qui découvrent l'iceberg. Paske la, nou te di l deja nan editoryal gen kèlke jou, lè dola a ap monte, vale teren sou goud la, fòk gouvènè a, fòk bank santral, fòk otorite leta yo, rasire nou, fè sa pou yo fè pou sa pa fèt, men an menm tan tou, lè l ap plonje nan lòt sans lan, fò yo rasire nou. Paske ekonomi ayisyèn nan se yon ekonomi ki trè dolarize. Osi byen moun ki gen goud yo ke moun ki gen dola yo, se sou kont Leta yo ye. Men ou eksplike sa ki efè papiyon an. Ah, efè papiyon, mesye Alphonse, se yon teyori, teyori di kawo, ki di ke, enben, yon papiyon ki bat zèl li la a, jodi a, ou pa konn sa l ap pwovoke o Japon pandan n ap pale a. Paske sa, van l deplase a ka, konprann, mesye Alphonse? Yon imaj, wi. Yon ti bagay ou fè la a ka gen konsekans yon lòt kote byen lwen. Par l'enchaînement des conséquences. Ou poze kesyon an, le gouverneur a-t-il réussi un miracle ou déclenché le fameux effet papillon? Il faudra attendre et voir. Ah wi, wi, se sa. Nou, bon, se tann pou n tann. Men nan yon ka oubyen nan lòt ka, ce qui se passe est vertigineux, mesye. C'est vertigineux. Yon moun ki te gen goud jodi a, l trè rich an dola. Men an menm tan, kòm l ap poze tèt li kesyon, sa sa vle di, li pa konn si dola p ap kontinye plonje toujou, si goud la p ap kontinye vin pi fò. Menm moun sa, yon ti jan renka renka, li pa ko vle achte dola. E, ou di pi lwen, on découvre brusquement que la Banque centrale est en mesure de nous épargner le dollar cher. Ou poze tèt ou kesyon an, poukisa sa rive ke mentnan? Alò sa, se si se pa yon aksidan, si se yon bagay vrèman pwovoke, ebyen fòk yo mande gouvènè a poukisa e kounye a? Pourquoi on nous a pas épargné tous les malheurs du dollar fort depuis tout ce temps? Si Bank Santral gen kapasite a, paske sa Bank Santral di l ap fè a, se de bagay ke Bank Santral te toujou gen kòm kapasite. Li te toujou ka vann dola, li te toujou ka mande Leta, si m ta di w la, mete yon ti disiplin nan depans ou, enben yo fè peyi a pase anpil mizè pou gremesi si yo te gen kapasite sa. Si se yo ki gen kapasite. Lè w di il est trop tôt pour y répondre, trop tard pour déplorer le retard pris par la BRH pour agir. Wi, wi, paske tout moun ki pèdi kòb yo gentan pèdi kòb yo. Ou di tout moun dwe tann, obsève e, m ap site w, agir avec circonspection. Sa sa vle di? Wi, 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 men mesye Alphonse, ou fè tout bagay avèk pridans paske ou pa fin twò konprann sa k ap pase. Mèsi anpil, mesye Duval. Sa k gen nan jounal la ankò, souple? Mesye Alphonse, avan n al nan jounal la, mesye Alphonse, mesye a deside rete, wi. Kiyès? Zanmi w nan. Kilès? Jwè w ap swiv la. Messi? Wi. Non men, li te fè sa pou Ajantin tou, ou bliye? Non. Se konsa l ye wi, se afeksyon l bezwen wi. An se afeksyon, ok. Wi, wi, non, non, l abitye fè ti kriye sa yo. Tout jan m te di tout sa l fè bon. Wi bon, l abitye, m pa sipri ditou. Ou pa sipri? Non, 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 non. Bòn chans. Ou byen kontan? M byen kontan pou ou wi. Mèsi. Mèsi. Un nouveau conseil électoral et une commission pour une réforme constitutionnelle pour très bientôt. C'est les conseillers du président qui l'annoncent. Prezidan an tou pandan tout wikenn nan lè l pale, li di sa tou, CEP l pare. Li pral lage CEP a sou nou la byento. Un dialogue pour que les élections soient possibles, se Rony Desroches, e sosyete sivil, e OCID, se li ki fè deklarasyon sa a, te pale nan, e avèk Geffrard. Du Conseil national de transition à la nouvelle République, la proposition de Gabriel Fortuné. Alò, fò n di ke pandan prezidan ap di l pare pou l avanse, pandan ke moun k ap obsève ap di fòk gen dyalòg, gen de patizan prezidan tou, yo menm k ap mache monte desann avèk yon pwopozisyon de tranzisyon. Jovenel Moïse annonce le commencement de la bataille contre l'insécurité dans la vallée de l'Artibonite. Se tankou BRH la, mesye Alphonse. Te dwe fè sa depi lontan. La CNDDR et la Fédération des gangs, Jude Jean-Pierre et Jean Rebel Dorcéna apportent des précisions. Les prix seront affichés en gourde à partir du lundi 7 septembre, annonce Joseph Jouthe. Migration, Claude Joseph pas encore informé des décisions prises par Luis Abinader. 80 gourdes pour un dollar vendredi dans les rues de Léogâne. Epi dènye tit la, Motivation citoyenne, se Emily Prophète ki kontinye ap swiv jan n ap avanse nan tan Covid la. Se kwonik au temps du Covid. Wi. Mèsi anpil FD. Bòn semèn. Kenbe la. Se yon plezi, mesye. Plaisir partagé. Glorieuse, bonjour, Ticket Magazine. Bonjour Alphonse, bonjour Geffrard, bonjour Daniel, bonjour Grégory, bonjour tout moun k ap tande, k ap gade panèl la. Yn vandredi an, kite m raple ke aktivite yo totalman reprann e ke an wikenn, se posib, e sa fè tout moun sòti al pran plezi yo. Yn vandredi an, se Blaze One ki fè li, e Chancy fè yon atik pou pale de dènye albòm ke atis lan li menm li mete deyò, yon albòm ki rele Pi lwen ke lorizon, yon albòm ki deyò depi 4 septanm nan, jan m sot di nou an, e se twazyèm albòm atis. Sa kouwè yon zouti, yon zouti de blokaj pou yo, ki anpeche, selon yo menm, yo ale rapid nan sa yo genyen kòm pwojè, lòske kou la, li ap distribiye ba yo de avi non konfòm e non konfòmite a de kontra ki vin jwenn yo lè yo fin analize l. Reyaksyon sou sa? Dabò, son konpòteman ki revòltan, an se sans ke li revòlte konsyans tout moun k ap fè efò pou konstwi eta de dwa ak demokrasi ann Ayiti. E jan ke m toujou raple l, eta de dwa, demokrasi, bòn gouvènans ou ankò la gouvènans demokratik, sosyete respektye dè dwa imen, se pa yon sòt de chimè, se pa yon objektif. E m ta kab di se pa yon vye pye, men anfèt, se lòske w kòmanse pa ranfòse enstitisyon yo. Donk, otomatikman, ou yon prezidan veleyite l, se kraze enstitisyon yo, ebyen, ou tèt dwat nan sa w rele yon rejim diktatoryal. Men, paradoksalman, sa pa etone nou, an patikilye o nivo di Centre d'analyse et de recherche en droits de l'homme. Poukisa? De rezon fondamantal. Dabò, lòske nou te soti premye rapò sou les 100 premiers jours de la présidence de Jovenel Moïse en mai 2017, e Nouvelliste te pibliye rapò sa a le 26 mai 2017, ebyen nou te eksplike ke yon eleman ki karakterize gouvènans Jovenel Moïse la, alò nou pran dè endis, sètadi premye aksyon ke administrasyon Jovenel Moïse la poze, nou eseye analize yo. Lè n gade, nou rann nou kont ke se yon gouvènman, en, ki karakterize pa vyolasyon sistematik de dwa imen, donk nou anonse sa. Dezyèmman, ki konsolide sa w rele dinasti koripsyon an, kote ke misye ap eseye afebli enstitisyon yo lòske li te chwazi revoke direktè UCREF la paske te gen yon rapò ke non l te mansyone ladan l, e te genyen anviwon 100 milyon dola ki te depanse pou pwogram karavàn nan. Apati de 3 eleman sa yo, nou te konprann ke, alò ajoute ke, pa bliye ke yn fwa prezidan Jovenel Moïse monte o pouvwa, sa l fè, li ekri fòmèlman a l'ONU kote ke li opoze au renouvellement du mandat de l'expert indépendant sur la situation des droits humains en Haïti. Donk, jodi a, gon blackout ki fèt sou Ayiti pa rapò a se mekanism la. Donk, nou te di, atansyon, se yon gouvèneman ki karakterize pa vyolasyon dwa imen, alò non respè de dwa imen, la koripsyon e volonte pou afebli enstitisyon yo. Men yon lòt eleman pou m ajoute, prezidan Jovenel Moïse te gentan di li menm l ap kraze Lakou dèkont. Sa se dè enfòmasyon ke w kapab fè konfyans. Donk se yon plan k ap egzekite. Donk jodi an, Ki kote l te di l? M pa konnen non, m pa konnen sa w di a te piblik non. Li te di l an piblik? Non, se pa piblik non. Prezidan Jovenel Moïse te di ke li menm, youn nan rèv li se kraze Kou dèkont. Sa se yon enfòmasyon konfime. Donk sa l ap aplike la. E ou wè ki sa l fè. E youn nan bagay ki vrèman grav ke prezidan fè, prezidan sible dirèkteman le président de la Cour. E a raple ke apre piblikasyon twazyèm e dènyè pati rapò a, ebyen te genyen dè manm de la Cour des comptes ki te objè de menas, e se ke nou menm nou te souliye ke nou te gen enfòmasyon an. Donk prezidan an vle sible, anfèt li vle popilasyon an sible prezidan Kou dèkont, alò ke la Cour des comptes fait son travail. Poukisa? Lè n ap pale de eta de dwa, n ap pale ke on modèl de gouvènans kote ke non sèlman enstitisyon endepandan, men kontwòl la fèt. Ò, la Cour des comptes se veritab enstitisyon de kontwòl an se ki a trè a depans a resèt de Leta. Depi w ap angaje fon de Leta, se la Cour des comptes ki entèvyen pou fè 3 kontwòl. M toujou raple sa. On kontwòl a priyori, kote ke la Cour des comptes dwe gade èske pwojè kontra yo, pa kontra non, les projets de contrat, èske yo konfòm a nòm de passation de marché public yo, e ke si l pa konfòm la Cour ba on avi defavorab li mande w pou fè des arrangements nécessaires ou apwopriye. Si l konfòm, lakou bay yon avi favorab, li di w kapab angaje depans. Sa se yon premye kontwòl. Dezyèm kontwòl la se yon kontwòl a posteriori, lòske aprè depans sa yo fin fèt, lakou entèvyen pou gade efektivman èske Èske egzekisyon kontra sa yo oubyen depans yo, yo fèt jan ke yo te prevwa pou yo fèt la? Mentnan, gon twazyèm kontwòl ke m toujou raple ke Lakou dè Kont kapab fè, se yon kontwòl ponktyèl, sètadi a tou moman, Lakou peut intervenir pou l fè yon kontwòl, pa sèlman sur papier, paske an jeneral Lakou fè yon kontwòl sur papier, men yon kontwòl sur place pou verifye èske tout bagay konfòm. Donk, lòske yon prezidan deside li menm pou l kraze yon tèl enstitisyon, donk sa montre w ke koripsyon li nan ADN pouvwa sa. Paske lè n ap pale de koripsyon, se 14 enfraksyon ki defini pa lalwa pòtan represyon e prevansyon de la koripsyon, ki genyen pasasyon legal de mache piblik, oke, ki genyen podven, antwot. Donk, lòske yon enstitisyon konsa, ou deside e ke pou w kanpe anfas li, pou kraze l, la, se yon egzanp vrèman, vrèman avere ki montre w volonte pouvwa sa a pou, anfèt, ki montre w de preferans kòman gouvènman, pouvwa sa a li enplike nan sa nou rele koripsyon. Donk, se byen domaj. Donk, mwen mande sosyete a pou yo pran akt e pou yo sipòte tout enstitisyon k ap lite kont lakoripsyon d'une manière générale pou yo sipòte lakou, paske pwojè sa a pa ka pase. E m panse ke prezidan Kou dè Kont lan, li bezwen yon atansyon espesyal, piske deja te gen de menas ki t ap fèt sou li e d'autres conseillers au niveau de la Cour, ke nou pa t vle di sa, pou yon rezon, yon rezon trè senp, nou pa t vle di sa. Men jodi a, li klè ke prezidan an ap, si w ta vle, dirije popilasyon an vè prezidan Kou dè Kont lan, paske jisteman, e dènye twazyèm pati rapò a, li ankò konfime tout sa ki te di nan de rapò anteryè yo. Wi, men nan ka sa a, èske se popilasyon an l ap dirije kont prezidan Kou dè Kont lan? E bon, se lakou ki fè yon travay dans le cadre de la loi, selon sa m konprann. E lè l di ke l rete Damasen, se moun Damasen, l rele Bwa Gene, Damasen se lakòt li ye. E bon, se de moun la k ap entèraji avè mwen, yo di Robertson nan kontèks ensekirite. Pou yo pa aji, paske. Avè pote eksplikasyon gouvènman an sou sa k rive a. Prezidan an fè konnen se li menm ki mande brh pou ke l pa pale sou dosye a, pou l fè travay li, pou l pa pale. Men prezidan an, li menm tou, li te parèt trè menasan pa rapò a sa. Li di moun pa kapab pran mache dola a pou jete gouvènman an. Si yo dèyè jete nou, n ap jete yo avan. E deklarasyon sa yo prezidan an fè, kote ke li di to dechanj lan dwe reflete reyalite mache a. N ap pèmèt ou tande pati sa a nan deklarasyon prezidan an. Yo byen jete la to de chanj. Wi, si yon moun ta ap chèche, si moun ki nan to de chanj yo ap chèche jete yo, yo menm y ap jete yo avan. Bay to de chanj lan. Ok. Se sa l di yon moun pa kapab rich, leve yon bon maten ou milyonè nan bagay to de chanj lan. Si w bezwen rich yon sèl kou, se bòlèt pou al jwe. Konsa prezidan an li pale avèk moun ki nan to de chanj yo. Bon, kès nan to de chanj isit? Kès ap chanje kòb? Yo, les agents de change, les banques, les sous-agents. Mezon de transfè yo te konn fè l tou, men brh te di yo non, se sa yo ofisyèlman m konnen. Ok. Plis de moun ki nan enfòmèl la, e gouvènè Bank Santral la di enfòmèl la li plis ke majorite mache a. Ok. Ok. Yon lòt kote, prezidan an toujou kenbe nan kè l kontra General Electric Kou dè Kont te voye tounen ba li a. Bagay sa l pa janm dijere l. Chak swa l al dòmi li wè bagay sa parèt sou li, ante lespri li. Donk poutèt sa, li mande premye minis li pou l rankontre avèk jij ki nan Kou dè Kont yo prese prese pou yo chanje dekrè me 2005 ki te sou li Kou dè Kont ap fonksyone la. Paske Kou dè Kont yo konsidere l o nivo di gouvènman an kouwè yon blokaj, kouwè yon zouti de blokaj pou yo. E minis CPTC a li menm li ale yon ti kras pi lwen. Pou minis CPTC a, sa Kou dè Kont ap fè la, genyen ladan l yon, fòk se, kite m ta tande nou tande, kite m tande. Mesye Nader. Mesye Nader, Joiséus pou kont li, k ap, jan l pale de Kou dè Kont, li di, li fè w konprann se yon maryaj de, anndan Kou dè Kont lan, se yon maryaj de mechanste, d'inyorans total, e ki genyen anndan Kou dè Kont lan pou pa rapò a pwojè yo. Li di se 10 pousan sèlman nan kontra pa l yo ki nan TPTC, Kou dè Kont bay oke l sou yo. Minis Nader, minis Joiséus ki te parèt trè kritik pa rapò a manm Kou dè Kont yo. Se sa k fè. Monchè, ou wè bagay sa a, bagay sa a, nèg lekòl, yo toujou vòlò nòt ou. Ou al nan egzamen, ou pa fè, ou pa fè sa ou gen pou fè a, yo vòlò nèt mwen. Se sitou, se sitou moun ki pa fò lekòl yo, wi. Enhen. Depi ou kreten, ou konprann. Se sitou moun ki pa fò lekòl yo, wi. W ap fè afè w mal, M kwè yo te di, m kwè gen de la ki te di y ap remak Kou dè Kont yo y ap travay sou yo pou yo voye l tounen. Kounye a, pratikman, se yon lòt liy datak ki gen la kounye a. Prezidan an di l p ap kanpe. Men prezidan tou, wi, n sonje lè l t al fè vizit nan Kou dè Kont lan, li te admèt, pa egzanp, nan ka kontra ministè sante piblik yo, li te admèt genyen de lakin e de mankman o nivo de ministè nan fason y ap monte kontra yo. Li te menm pwopoze pou gen de seyans de travay antre manm Lakou dè Kont yo avè ministè yo pou yo plizoumwen montre kòman l ap montre, fè kontra yo, kòman pou yo travay sou yo. Li te admèt, wi, gen ti pwoblèm. Kounye a diskou a chanje, sa w ap di m la, mesye Darius? Zanmi mwen di w li te admèt gen ti pwoblèm o nivo ministè yo. Ban m di nou, prezidan an di yè swa nan gouvènman dyalòg kominotè la, Sèt afè de navèt ant Kou dè Kont avèk egzekitif nan kontra yo, bagay sa fini. Kou dè Kont gen on chwa. Antann li avèk egzekitif la pou yo fè pwojè a avanse, pou yo bay popilasyon an satisfaksyon. Oh la la, ala chou. Ok. Bon sa n pa kraze enstitisyon n fini. E pa sa n ap fè la? An nou kraze yo, nou pa bezwen legzekitif la. Fa fa ou gen boulva w devan w, fa fa ou. Kijan pou yo t ap kraze yo la ankò? Lè m te piti te gen yon kamyonèt bò lakay la wi. Bèl kamyonèt. Rele Men Jojo. Wi. Epi te gen yon lòt ankò, nou te renmen monte li te konn bay bèl mizik. Mizik Stevie B. Ou sonje bagay sa, kamyonèt, ou sonje epòk Stevie B a, ou la, ou la, ou la lontan. Magic 9. Nou pral pèmèt Fò fè n tande ti ben, fò fè n moun nou yo tande tout son prezidan. Men mwen prezidan di sekirite, ensekirite a l ap jere sa tou. E sa e te vandredi a nan Latibonit lan? Wi, la prezidan la pratikman la, bon, li tounen mesye, mesye konn ap di pawòl a bouch li yo papa. L ap lage lame nan, li ta di 26, li ta di 83, li di l brit. Nan isit yo. Y ap lage l nan fès moun yo? Wi. M pa ka di menm jan a prezidan an. Ay. Posteryè. Men nan laplèn nan, posteryè, men nan laplèn nan la, pandan wikenn nan la, bon, e nan Kwadèboukè, e pa Kwadèboukè non, nan Kwadèmisyon, moun yo. Men, Mesye Alphonse, tout lè prezidan te konn ap di l pase enstriksyon. Li potko janm kòmanse, se 5 lan. Paske se vandredi a, wi, l di batay kont ensekirite a kòmanse. Sètadi, tout sa l te konn ap di anvan yo, se te pawòl. Se pa mwen, se li ki itilize vèb kòmanse a, chèf la. Wi, jisteman, se li, li di batay kont ensekirite a kòmanse jodi a la, jodi 5 lan. Non, men te 4, ok. Jodi 5 lan la, nan Latibonit lan. Sètadi, tout nou te konn wè li pase enstriksyon pou sesi fèt, pou sela fèt la, e te pawòl. Li potko kòmanse. Bon, li potko kòmanse. Paske le mo, le vèb kòmanse, se li ki l'a itilize. Ok, m konprann. Kounye a l kòmanse. M konprann. Bon, mentnan, nan Kwadèmisyon, e But Bwaye, bon, gen de moun ki rete Laplèn, men yo di mwen se yon sitiyasyon de pli tandi li te ye pou yo. Epi bon, ou konnen sou rezo sosyo, ou sonje 400 mawozo yo te di yo fè kouri al fè operasyon, eksetera. Bon, mesye yo kòmanse la pou l ap libè, l ap bay konferans, pil zam yo, pil brason yo. Bon, kounye a n ap bezwen Terminator 2, papa. Enben frè, nou pa ko konnen sa n ap bezwen. Bon, odela de tout sa chèf nou yo ap di, reyalite a se ke gen moun toujou k ap mouri an ensekirite. Yè, se anviwon 3 moun ki mouri. Se sa m wè nos confrères de Vision 2020 rapòte. Ki mouri, donk sa se lòt pati nan reyalite a. Men 3, se bandi an ladan l tou. Wi, bandi an ladan l tou, popilasyon an, paske li tiye yon premye moun, e l t ap kouri, e li mòde yon chofè, yon chofè taksi moto. E pou kondwi li, e chofè taksi a t ap reziste, li tire chofè taksi moto a, apre sa l jete l, bon, lapolis te pousuiv li, epi. M tande rèl moun yo, ankò yon fwa bagay sa yo, yo, se terib, e li pa t gen frè l ki malad, li pa t gen moun lopital, epi se gade l vin gade l wè latè a tou long ap benyen nan san. Bon, bagay sa yo se de bagay ki revòltan. Ti Ben se epi w la ap fèt wi la. Non, se epi a ap. CPA, m pale avèk yon gwo chèf nan pouvwa a ki di nou yo gen deja genyen ekri sou papye konfimasyon 8 sou 9 konseye yo bezwen yo, y ap chèche yo. Yo deja genyen yo sou papye la deja. Donk semèn sa a, yon lòt kontak ki pwòch prezidan Nouvelliste pale ansanm avèk li vandredi a. Yo gentan gen kandida yo tou k pral nan eleksyon yo, yo gentan gen moun yo tou k ap gen eleksyon yo? Oh Jezi. Non, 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 non. Se kesyon m poze. Non. Paske. M pa wè kote konsiltasyon yo fèt pou CEP an monte, enstitisyon ki abitye voye moun yo, yo tout yo di yo p ap voye moun, epi w di m CEP pral monte. Daniel, se sa yo di mwen di wi, Pou sa w ap di la, ou pa bezwen bay Ti Ben kalòt, sou sa yo di pou yo mete kòb nan pwochen bidjè pou eleksyon pou pati politik. Ok. Ou wè ti pawòl sa a, bon, sa w tande a la, bon. W ap jwenn pati politik kanmenm. Chaje pati politik nan valiz isit, Daniel. C'est connu. Men, koute, si sektè kle nan sosyete a ki konn abitye voye moun, pifò ladan yo, nou pale avè yo pou Nouvelliste, yo di yo p ap voye moun. Èske Palè Nasyonal jwenn mwayen, li jwenn 8 deja ki deja voye moun. Kisa yo p ap jwenn? Ah. Ok. Kisa y ap chèche yo p ap jwenn? Y ap jwenn tout sa yo vle. Y ap jwenn pati politik, y ap jwenn ganyan. Y ap jwenn tout sa yo vle. Bon, pou afè pati politik la, prezidan bay yon konsèy tou, wi. Bon, kote li nan, li pete, li ta ka di li rale yon fistibal, li daw. E nan isit, depite a senatè ki te fè kontra prè Taiwan nan fè 14 mwa pa janm ratifye. Epi li di fòk pwochen palmantè yo, fò yo pa pran lòd nan men moun. Swa fè finansman an ti men, son moun te konn finanse li. Sa pou fè? Chire bous la? Koupe dwèt ou? Koupe men. Ala engratitid. Lè m tande bagay la, oh! Waw! Ala engratitid. Gwo koze, papa. Gwo koze. Prezidan te on fire pandan wikenn nan. Ouh, prezidan on fire. Pou koz, depi n rive la, depi n ap pale. Mezanmi, prezidan ban n koze pou n pale, wi. Ou konn se epav nou ye, nou menm e jounalis nou ye. Depi n rive la, depi n ap pale. Ti prezidan, si se yon kout kòm yo t ap fè avèk prezidan an, kominikasyon an, li fèt. Ah non, li fèt. Li fèt. Li fèt. Men, ou pa ka leve maten la pou w ap vin fè jounal, ou pa pale de prezidan. Non, prezidan an avanse trè fò sou yon seri de dosye. Donk, n ap ba l ak epi moun ki pa t tande yo. Mezanmi, se prezidan peyi a li ye. Wi, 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 wi. Fò li donnen ak. Prezidan peyi a. Depi l fè sòti l yo, kèlkeswa jan l fè sòti l yo. Fò ke nou ba l ak. Ok, nou pral pèmèt ou tande plizyè ekstrè nan entèvansyon prezidan an, e kit sa l te fè nan Latibonit, m pa konn si w ap pase son sa, sou sekirite a, e sa l fè yè nan Palè Nasyonal nan sizyèm edisyon gouvènman lakay ou, notamman sou 2 pwen, nou pral pèmèt ou tande prezidan an, sou to de chanj lan, e sou Kou dè kont, prezidan an li menm, yon sèl bagay li gen pou l fè la avèk Kou dè kont, se chanje dekrè me 2005 ki Kou dè kont ap fonksyone sou li la. Sa vle di check and balance lan, gouvènman sa pa ladan l ditou. Prezidan an bezwen ale rapid avèk pwojè l yo. Hein? Prezidan an bezwen ale rapid avèk pwojè l yo. Pa bezwen okenn baryè, okenn blokaj, okenn kontwòl vin nwi l sante l la, jan y ap nwi sante l la. Li bezwen just gen kontra a, baw, baw, epi ann ale. Se konsa prezidan an vle ale. Afè de Kou dè kont k ap pral gade si bagay yo konfòm, Èske kòb la ap byen depanse? Èske kontra avèk moun nan, avèk konpayi nan ap siyen kontra a, èske li gen akire, li akire reponn? Bagay konsa pa enterese. Depi chèf di l, li bon. Ann ale. Prezidan an lè kan bay dikte. Ok. Adelante. Prezidan bay dikte. Editoryal ki nan Livrezon Nouvelliste wikenn nan, n ap li l e n ap dekripte l, ti Ben. Epi tou, jodi a se mach polisye yo. N ap pale avèk youn nan manm sendika a, polisye yo k ap òganize mach jodi a, Adelson Gwo Nèg, pòtpawòl la, ki ap ansanm avèk nou pou li eksplike nou pakou mach la e byen fonde mach sa a k ap fèt jodi a pou sendika a. Fòk nou soulinye deja la gen 2 sendika nan lapolis la, yon lòt ki te kontakte nou e ki te bezwen fè yon entèvansyon maten an, e genyen sendika sa a li menm ki te la avan, e te gen Yanick, Yanick, Yanick Joseph. Yanick Joseph, Yanick Joseph nan tèt li. Kounye a la se Jean Helder Lundi, li menm k ap dirije l, se yo menm k ap òganize mach sa a jodi a, e nou pral tande eksplikasyon yo.